Jodi a 14. Sa vle di tout lòt yo ka mennaj mwen, ban m sou nan mennaj pou m sòti. Epi fò m sòti. Paske jodi a gwo 14, tout moun ap sòti an mennaj, mwen menm pou m pa ka sòti. Shit, sa m nan fè la? Kontinye mache, fò m sòti. Pou jan m bèl la, m pa jwenn yon mennaj sòti ansanm avè m jodi a. Pati. Antouka, mwen mache toujou. Salut madame. Salut. Kòman ou ye? M anfòm. E sa bon la? Sa ka rive? Se vre? Wi. Anfèt, se vre fò m pase avèk yon bèl timoun bèl tou wi. Vrèman? Wi. Anfèt, ou pa gen lè 14 fevriye avè m? Non, poukisa? Paske 14 fevriye a la, m bezwen ti mennaj. Oh, ou bezwen ti mennaj, 14 fevriye a la? Ou serye la? Oh, ou wè m ap ri? Non, m ka mande w. Wi. Di m sa, ou pa gen telefòn? Wi, m gen telefòn. Silvouplè, èske ou ka ban m nimewo w? Ok. Mèsi, m kwè ke m ap rele w pou m pale plis, tande. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Fasil bro. Ou di wap jwenn yon soti jodi a vre bro. Ki soti sa menm? Nan ki bagay soti m te ye? Ki bò menm? Ou kraze m ap fin bay manzè epi m lage chay frè m. Men jere sa di. Yo, lè m fin jere kraze a la baz m tou fè manzè al lakay li. M ap pouse do m fè l al lakay li frè m. Men sa m fè. Ah, ki bay damou sa? Wè m ap damou an, fanm sa twò fasil monchè met nimewo l nòmalman. Mwen nan sa pou m ba l soti avè l jodi a vre. M ap rele l talè la. Pa gen pwoblèm non G. Ya kale. Ye la besti. Oh cheri a. Ou chita la, ou bèl konsa pitit. Jodi 14 la. Ki bò sa? Menm 14 pa okouran non. Sa k pase? Ah, m pa gen moun. 14 pa okouran pitit. Sot jwenn yon ti gengenn la pitit. Hein! Se gwo koze? Gwo koze. Di m non pitit. 14 pa sire talè la cheri. Ah, pa di m w al pran yon moun sèlman pou 14? Oh oh. Sa w ap di konsa m pa bezwen chokola mwen menm. Ah, pou chokola w ap pran? Veye blofè yo deyò a. Blofè? Ah, bagay sa w ap di m pa enterese m la pitit, se li ki menm ki enterese m, ok? Oh, demwazèl ou te rankontre talè a, kòman soti a ye talè? Yo, m pa, m gentan di w m pap soti deja e. An palan de sa, ban m rele l. M eseye sa. Ok. Piga, piga, piga ou fin ba w espwa, se fo espwa yo ba ou. M ap di pitit, pa vin ban m, pa vin ban m sa kenbe, paske ou pa wè espwa 14 wa ki pap di sa. Piga pi devan w regrèt. M pa regrèt anyen. Ou pa sonje besti ou te di piga e blofè k ap ba yo. Ah besti, m deja wè l avèk yon lòt ti patnè la, si w enterese la, m ap tou rele l la pou m di l. Pa ta vle pou tonbe nan dlo. M pap tonbe nan dlo ok pitit. Ok. Pitit malè, petèt ti pa pral rele m la pitit. Li ale non pitit, kounya nimewo ki ta tonbe wi. Oh, sa w di konsa? Men se gwo koze. N ap pale tande pitit. Ebyen dakò, ale non. Dakò. Hey, gade besti ki ta jwenn mennaj pou 14. Epi mwen m rete m chita la. Non, fò di m lache pye m. Paske fò di m pase yon 14 ti chokola, fò di m jwenn yo tou. Non, sa pa ka rete konsa. Ban m ale papa. Alo? Kòman ou ye? Anfòm? E silvouplè, èske ou ka vin kote m talè pou m fè yon ti sòti? Ya, n ap tou sòti ya. Ya, m ap tann ou lakay la. Pa gen pwoblèm. Good. Ebyen, jere sa nou di yo kapab lòt la men. Yo, yo. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Anfòm. Ok. Ou prepare pou sòti a? Wi, kounye a nou prale? Wi, nou prale. M konnen m wè yon zanmi w la, li ap sòti tou? Wi, l ap sòti. M gen yon zanmi m ap rele. Ok. Fè sa. Alo? Besti, ban m di w yon ti bagay. Ou konn antre lakay mwen an? Tann mwen la, m ap vin chèche w tande. Wi! Oh, gad yon bagay. Depi m di w yon bagay, se li k ap fèt. N ap fin pale nan wout la, ou konprann sa m di w la? Enben ok, m ap vin chèche w la. Sa l di w? L ap tann mwen. M al dèyè l wi. Enben ok, fè sa, m ap tann ou. Bye bye chokola. Alò ou di ou gen, ou di ou gen bann menm. Ah monchè. Yo, yo, bèl vibe G. Se menaj pou ta konsa. An dat Bestie di m pou m tann li a, m pa janm wè l. Men mwen pitit, sa k gen la? Ah, kòman w ye? Dat ou mete m kanpe la? M byen wi. Eskize m pou ti reta, ann ale pitit, ann ale. Ok. Antre. Sa enterese m wi G. Sa se zanmi m nan, vin antre. Wi cheri. Wi. Sa se zanmi m ou t ap pale m nan? Wi. Wi cheri. Anfòm. Ah ok, sa se zanmi m, sa se mennaj ou. Ah ok. Yeah. Ok. Dakò. Anfèt, ou ka fè ti prezantasyon ansanm avèk zanmi m. Ah ok. Mwen se Linda. Jenès. Ok. Ou vrèman trè janti. Vrèman. Ou ka fè ti chita bò kote m. Wi, èske n ap tou sòti kounye a? Monchè, m mèt fè, n ap fè ti tan la anvan n sòti, ou konprann? Aprè n ap fè ti jwèt la toujou, ou konprann? Ah, ok. Ou konnen fò m al ba w chokola, bebe. Ok. Fò ti ba w. Yo, ou vrèman bèl. Mèsi. Yo, m ta swete pou ta mennaj mwen pou 14 sa la. Ou serye? M anvi pran yon bèl chokola. Ok, enpòtan. Ou vrèman bèl. Pa ta di ti chokola m pral achte pou ou jodi a. M pa bezwen chokola. Poukisa ou pa bezwen chokola? Ou wè chokola m ap ba ou a? Se nan makèt m pral achte l pou ou. Vrèman? Wi. Enben, se gwo koze. Pa ta renmen pou ta wè l jodi a? Non, m mèt rilaks ou. Ya. M gen ti bezwen la, ou ka mennen m silvouplè? Sa pa pwoblèm non, m ka mennen w. Ok. Mi, e bon chokola. Sa k pase n ap soti a? Ki bò m ta pral avè w? Kòman sa? M pa gentan ba w chokola? Kòman sa? M pa vle. M gentan ba w chokola gen lè w vin di pa chokola w ap pale la. Nou menm jèn gason e konsa nou ye. Ki jan nou ye? An pran blòdè pou makak kounya apèn nou wè kounya n ba w chokola. Yo, de baz.